Yo! Dènyèman papa, bagay ou pa t konnen k rive m la, wi frè. M t Ayiti wi nèg. Gon ti gwad nan zòn nan la frè. Dènyèman e bon pye m ki sove m wi frè. Ou pa di m sa. Epi ou fè m pale nan wout sa la? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Non monchè, jodi a i ka pa la monchè. Jodi a la e jou pa m mwen. Misye pa ka fè m anyen ankò non papa. A m fon kouri manega m ale. M ap sote la wi menn. Se de chantè pale. Misye pa nan jwèt non. Depi w wè se ayisyen w ye, kaka voye sou ou. Bay kèk rit ankò non papa. Yo. Pa di m sa non, m pa m di vin Ayiti avan yè, m vin la men m pa pral Ayiti kounye a non frè. Non monchè, eben si yo fon ti pon, mwen menm m gen bon pye m lage, ou menm fò w ka lage tou monchè, kot sa w pa ka fè a? Pa gen pwoblèm. Ou pa konn kouri? Non, non konn kouri. Lè w t Ayiti ou pa t konn fè, fè. Menm la m poko jete m poko menm mete m vini an la. Woy! Angyèt, yo, gade yon bèl machin non men. Yo gade l wi. Sa w wè men, si w tou ban m yon bèl pik la, pase m gon pati stil sou TikTok la men. Fon bèl ti twa, ti de twa foto mwen la men. John, e men l di l vre. Sa pa ladan non vre. Sa pa ladan sa. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Stil sa bon wi. Oh, si bon. E si m fè sa? Sa pi bon? Se tchoupa mwen tchoupa patizan. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Ki bò la men? Jan misye ap vye banm foto sa yo la men, sa misye fè la men? John, e men l di l vre.